Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon videyo ki trè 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 espesyal pou nou. Sitou pou nou menm k ap viv Ayiti, Repiblik Dominikèn, m wè anpil nan nou ap sibi yon pwoblèm ki se travay an ven. Moun ki pa konn sa k travay an ven an, se lè ke w ap fè yon travay, epi lè w gade travay la fini ou pa benefisye anyen. Kounye a la m pral di nou de ki manyè ke m di sa. Jan nou te gade nan tit videyo an, nou vin pale w de yon aplikasyon ki rele TikTok. Ou konnen aplikasyon an. Men jodi a nou vin pale w de yon opsyon ki gen ladan l ki ap fè anpil aktyalite, ki ap fè anpil pale de li, ke ou menm ta anvi genyen. Si ke ou pral kreye yon kont TikTok an 2023 sa la, make sure ke w gade videyo sa, ou konprann li. San n pa pral ajoute anpil, ann rantre nan videyo a. Brèf, pou n kòmanse, avan ke nou pral kreye yon kont TikTok, nou toujou ap poze tèt nou kesyon, èske TikTok nou pral kreye a, nou pral kapab jwenn vèsyon beta ladan l? Repons lan, non. Li p ap fasil. Kounye a la, nou pral moutre w, ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn oubyen Ayiti, kòman ke w kapab jwenn vèsyon beta. Rale telefòn ou, vini moutre w. Men ou menm, pou itilize vèsyon beta sa, ou pral bezwen yon wifi. Si ke ou pa gen wifi, w ap pran yon telefòn zanmi w, aktive yon entènèt sou li, ou pataje l sou telefòn pa w la. W ap gen pou retire sim ki nan telefòn ou an, premyè opsyon. Sou sa ke ou pral kreye TikTok beta. Tande byen wi! W ap retire sim ki nan telefòn ou an, sou sa ke ou pral kreye TikTok beta. Lè w fin retire sim nan, ou prale la nan paramèt telefòn ou an. Swiv byen avè m paske sa m ap di w la, l ap itil ou. Lè w prale nan paramèt lan, ou pral moute, ou prale lan sistèm. Sa pral depan kote ke ki gen dat de lè telefòn ou an. Mwen m prale nan sistèm paske se la ki gen dat lè a. M prale nan dat lè. Ok, la m prale nan fuseau orè. M prale nan zòn jewografik. Ok, lè w rive nan zòn jewografik, ou pral chache nan ki rejyon ke ou vle pou kont TikTok ou an kreye. Brezil. Lè w ka chwazi mete nenpòt zòn nan Brezil la, la a, n ap chwazi mete Rio Branco. Pou Rio Branco, li fè 23 zè ki se 11 è, li poko minwi. 23 zè 39, ki se 11 è 39. Mwen menm, tandiske Repiblik Dominikèn, li gentan fè minwi prèske 1 è. M ap fè bak. Mezanmi eskize m wi si nou tande anpil vwa chen paske m ap fè videyo sa nan lè endyen. Ou pral chèche VPN nan, men aplikasyon sa k rele VPN nan, n ap jwenn li nan Play Store. Li gratis. Li jan n ap gade nan ekran telefòn mwen an la, sa se VPN nan. Men li. Kounye a la, w ap jis klike nan VPN ou. L ap ouvri VPN nan pou ou konsa. Kounye a mwen menm, sa ke m pral chèche? M pral chèche peyi ke m te mete lè a ki se Brezil. Ok. M pral chèche peyi Brezil. La ou te ka pran nenpòt peyi, ou te ka pran Miami, Florida, lòt kote tou. Mwen m chwazi pran Brezil la paske se sou li ke m kreye kont mwen an. Kidonk men Brezil, m ap jis konekte Brezil. Lè w fin konekte Brezil, ki fè ke m p ap konekte la paske m ap itilize entènèt isit la, m pa bezwen konekte l. Lè w fin konekte Brezil avèk telefòn ou, VPN nan ap parèt anlè a nòmalman. Ou prale nan paramèt telefòn ou an. Tande m byen wi, la ou fin, ou gentan gen lokalizasyon an gentan chanje, ok. Pandan lokalizasyon ou gentan chanje, ou prale nan paramèt telefòn ou. La, ou pral kreye yon kont Google. Kont Google sa k pral pèmèt ke ou gen TikTok beta. Paske, pa bliye, si ke w al fè l sou kont Google ke ou te kreye pou Dominicana oubyen Ayiti deja, ou p ap jwenn vèsyon beta. Mieux vaut, pandan ke w fin chanje rejyon peyi an konplèman, lè w mèt al kreye yon kont Google. M prale nan kont, epi m pral ajoute yon kont. Lè w ale nan ajoute, tchatchatchatcha, ou kreye yon kont. M pa menm bezwen moutre nou, nou deja konn kòman pou nou kreye yon kont Google. Lè w fin kreye kont Google sa, ou prale nan paramèt la ankò. Tande m byen wi! Nou prale nan paramèt la. Lè ke w rive nan paramèt, ou prale nan appli et notification. Sa pral depann nan pa w la w ka wè l make aplikasyon. A di lè w rive nan aplikasyon, ou pral chèche aplikasyon Play Store an. Klike nan Play Store. Epi la, ou prale kote k make espace de stockage et cache. Lè w klike ladan l, ou pral efase sa k rele effacer le stockage. Lè w fin efase sa konplèman, vide le cache. Lè w fin efase vide le cache ou, la a, tout bagay ok. W ap fè back ankò, ou prale kote k make fòs larèt, ou fin fè fòs larèt. Si w fè aksepte, aplikasyon p ap ka rechaje aplikasyon, li p ap ka enstale aplikasyon resèman ke li te genyen sou lòt kont yo deja ankò. Kounye a se sou kont ke w pral ajoute a ki pral ba w de nouvo fonksyonalite aplikasyon. Donk, lè w fin fè sa yo m di w lan, poko ba l pèmisyon, w ap fè back. Ou pral fè back, epi w prale nan Play Store. Kounye a w prale la, nan logo a la, kote w gen kwent lan. Sa se kwent ke m te kreye nan Brezil la, mwen menm. Kounye a lè w prale la, ou pral chèche kwent ke ou te fenk sot kreye sou relijyon Brezil la. Epi w ap fè ajoute kwent lan. Lè ke w fin ajoute kwent lan, kounye a la, w ap wè Play Store ap redemare nòmalman. W ap gen de aplikasyon ou pral jwenn ke w pa t janm konn wè pandan se tan yo pa t elijib nan peyi w lan. Epi lè ke w fin fè, ou fin wè tout aplikasyon yo nòmal, ou prale nan ba de rechèch la, ou pral make TikTok vèsyon beta. Ok. La, n ap fè rechèch. Lè ke nou fin fè rechèch, n ap pral twouve aplikasyon an. Mwen menm, n ap wè ke m gentan genyen l, m tou kòmante tou, paske se li ke m t ap chache. Kounye a la, lè w fin ouvri TikTok ou, pa egzanp, ouvè TikTok la. Ou prale la nan pwofil, ou pral kreye yon kont. Sa se kont ke m fenk kreye a sou TikTok beta. Men poukisa m kreye l? Pou m ka eseye fonksyònman an. Sa a se vrèman paj mwen. Ok, n ap wè m a 10 K abòne. Donk se li ki vrè, vrèman paj mwen. E m pral fè yon ti egzanp avèk nou la, trè senp pou nou pa di se blòf ke m ap ban nou nan videyo sa. Lè n klike nan pwofil mwen an, epi m pwale nan 3 bawo anlè a la, epi m pwale nan outil pou lè kreyatè. E si n ap byen konstate la, n ap wè sèl opsyon ke yo ban mwen, kote m ka resevwa kado lan videyo m yo, e kote ke m ka kreye de seri pou moun al achte, o m gen sant live, etc. M gen lòt plizyè bagay, paramèt piblisitè, verifikasyon de dwa dotè, sèl sa yo ke m gen, kado lan live, etc. Men m pa gen vèsyon beta. Lè m fè back, byen avan sa, gen yon bagay m bliye moutre nou wi. Lè nou klike nan paramèt, epi n ale nan kont, epi la n ale nan enfòmasyon di kont, la nou pral wè kote telefòn mwen an kreye. N ap wè yo di religion di kont mwen an República Dominicana. Fòk ke ou pran ton ou pran son w pou pa fè kòve sou rezo sa. Donk kounye a la nou pral eseye moutre w beta a nan nouvo TikTok ke m fenk kreye a. Donk nou prale nan 3 bawo anlè a la. Epi nou prale lan outil pou le kreyatè. E si n ap byen konstate timoun me li. San manti, san blòf. M pa pou ki rezon pou m ap kache nou. Paske si m vle ede nou nan yon sans, poukisa? Ebyen, pwogram beta sa, mwen poko ka jis esplike nou dabò kòman nou pral fè touche lajan sa yo. Si m di m pral di w kòman m pou touche lajan sa yo, mwen lan manti avèk ou. Paske m pa ka ba l manti. Piske majorite ke videyo m fè, gen 100 pou 100 verite nan tout sa ke m di yo. Nou gen dwa pa pran san nou pou nou gade videyo m yo, paske nou ka wè videyo m yo pa ka fè views, nou pral di a miche pa fè bon bagay paske li pa gen anpil views. N ap jwenn sa anpil. Bon, ok, la m panse ke nou fin tande tout sa yo ke m te di nou an. Epi n ap fè yon ti bak avè yo ankò, nou prale lan paramèt e konfidansyalite, nou prale lan kont, epi nou prale lan enfòmasyon di kont pou n al moutre w sa nou te di w la. N ap wè sa yo di la, yo di religion du compte Brésil. Kidonk se Brezil ke mwen menm mwen mete ajou pa m nan. M pa gen anyen ke m ka kache nou paske se pou nou m vle travay men nou pa wè sa. Videyo sa ap rive sou ou anpil si w te prete atansyon pou w te gade l. Paske w gon bagay, si ke w gon bagay ou pa konnen, w ap ekri nan nimewo sa, epi mwen menm m ap esplike w li. M pa rasis. E pa neglije poze m kesyon nan kòmantè yo, di m e videyo ke nou ta bezwen m pote pou nou, m ap pote yo pou nou. M ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.